yo parèt nwa, li pou. Sa k pase? N ap boule! N ap boule! Sa k pase cheri? N ap boule wi la cheri. E bebe ki kote ou branche nou la? Repiblik Dominikèn? Yeah, sorry, mwen pa pale anpil kreyòl. Oh, rantre baz. Oh, sa w fè konsa? Cheri bay cheri w ap pale la. Ou gen bagay nan men w? Ah ok, good. M t ap pale ansanm avèk ti frè m nan cheri dodo. Cheri gwo, cheri ban m di w yon bagay. Gon moun ki di m ou gen gwo bouda. M apèn vin nan live lan la w di m ou gen gwo bouda. Non? Ah cheri, w ap fè foulay. W ap fè foulay. E pa mwen menm non cheri. M pa t sou fè live lè moun yo ki di m, yo di m Abi, Karina Balde gen gwo bouda. M di manti, yo di m pran l. M pran l. Kanpe mwen yon segonn. Fon ti kanpe cheri, yon ti kanpe. Cheri men Jojo voye kado pou ou cheri. Bon, mwen pa gen anyen. Chérie, tu as ménage? Oui, chérie. Ay, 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 ay. Langyut. Hey. Mwen se m ka poze yon kesyon sou sèks. Oui. Est-ce que tu aimes le sexe? Ah, oui. 50. E ki pozisyon w pi renmen cheri? Ay, pa fè sa! Pa fè sa, pa fè sa! Es muy importante para escribir la la gigito, la gigita. Manman fwenk! Bwa kale! Mwen pa konnen. Mwen jis santi byen nan tout pozisyon, mwen pa. Ou renmen fè ti souse konsa? Non. Ou pa renmen souse ti pijon ti gason? Mwen renmen yo fè l pou mwen. Ou renmen lè yo fè l pou ou, but ou menm ou pa renmen lè yo fè l pou moun non? Mwen fè l, mwen pa di mwen pa fè l. Bon, mwen santi pi byen lè yo fè l pou mwen. Ok, ki kote nan kò ou pi renmen lè gason an mete ti lang ni avèk ti bouch li? Ti tete m. Ti tete, ou gen ti tete, ti tete ou avèk ti kisa ankò, gon lòt ti tete, ti tete apre ti tete, kisa? Apre ti tete, ti kisa ankò? Mwen pa kapab. Tout bagay, tout kò m, se pou li. Lè nou pale de sèks, se tout bagay. Sa k pase? Se ou menm ki madanm. E ti zanmi, mwen te byen kontan resevwa w, ou bèl anpil. Bizou, bizou. Mèsi. Bye.